Pa janm konn ki kay, boule tout kay nou jwenn, met dife. Nou jwenn yon mafya ki mouri chèf. Kòman w fè? Mesye m tande n ap fè krim. E mwen bandi. Sou twazyèm, kontinye boule kay toujou. Fè tout moun kite kay yo nèt. Mete lè a fè tout moun kite kay yo. Mesye, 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 se pa sa yo, mwen ap vini. M mare ti bagay la menm, paske m pa ka viv san li menm. Se m ak ti zanmi yo. Ye bòs la. Ya, m nan wout, m ap vin sou ou la. M tou pre baz la. Ya. Bòs la. Koze wi chèf. Nou la. Chè bòs la. Ou wè m pa mache a zam. Wè sa, poukisa w ap bay erè sa menn? Monchè, se pa de kritik nou p ap pran deyò a non menn. Moun yo di bagay k ap fèt deyò a se zafè pa nou n ap regle wi. Yo! Fout deplase la nèg! Nèg, y ap fout pete mi! Konsa wi, sou moun yo ye. Ou fè m pa fè li menm. Wi bòs, sa di bagay yo genlè pito n fè yon ralanti wi bòs. Ralanti yo, m manke pou konn sa w pale m la wi chèf la. Sa k ap fèt atè a, nou menm nou di n ap fè revolisyon pou pèp, men pèp la yo menm yo di se demolisyon n ap fè menm paske se yo menm, ya, yo di se yo k ap sibi menm. M pa konn sa w panse, mwen m prèt pou m fè bak wi bòs. W ap fè bak? M bay tout bagay vag. Ou vle fè m konnen viv ansanm nan pa ka bay rezilta? Bon, e sa m panse, paske imajine w, nou di n ap fè revolisyon, mwen menm m pa fè klas. Imajine w nou ta fin fè revolisyon, ou panse m ap ka pran tèt a peyi a? Ok. M pa ka kont opinyon w. E m pa ka fè w mal tou. Paske m pa ka di se trayi w trayi m, Non, bòs. Pa ban m kout trèt. Ou konnen m p ap janm trayi, depi m avè w, m avè w. Gon grenn bagay menn. Èske se mwen ki depanse kòb m achte zam sa? Se nèg yo k pote l ban nou. Nou pa gen kòb gade. Nou pa menm gon bon bagay nan pye nou. Wè, ou sonje lè zam sa t ap vini, t ap vini pyès pa pyès? Nou jwenn manch lan an mèkredi, nou jwenn chajè a an jedi, nou jwenn chak pati nan kò a zam sa on jou diferan. M pa bliye, e menm nèg yo ki te vin monte zam nan pou nou. Nou pa gen enfòmasyon pou n monte yo. Ban m fin pale. Nèg yo voye lòt nasyon vin moute zam sa pou nou, pa vre? Yo ban m zam sa pou m ranpli misyon. Se avè yo m ap travay. Si gen pou bandi, si gen pou kidnapè, se pa mwen ki kidnapè. Se pa eleman ki kidnapè. Se pouvwa an plas la ki kidnapè. Ok? Se politichen sa yo ki kidnapè. Mwen menm, m pa gen pou m desann, m pa gen desann, m ap desann zam mwen atè pou nou. Paske, imajine w, nèg yo fin ban nou zam, epi yo mete tout grad sou nou. Yo di se nou menm ki vòlè, nou k kadejakè, nou k ap vyole pitit moun yo tout lasent jounen. Tout sa w di yo, yo kòrèk, yo lojik. Men nan moman an la, moun yo ap trete nou de demolisyonè paske imajine w, n ap boule famasi, kisa famasi gen avè nou? N ap boule lopital, kisa lopital gen avè nou? Imajine w tout e biwo ki reprezante leta, n ap boule yo. Nou pa janm atake vrè pwoblèm yo. Nou di se boujwa k ban nou zam. An nou atake boujwa, an n mete yo deyò nan peyi a menn. Nou di se politisyen k ban nou zam. An n atake politisyen, an n mete yo deyò nan peyi a. Men jiskaprezan bòs, m poko wè, nou poko atake vrè pwoblèm yo. Men kote m te ansanm avè w la ankò, ni mwen menm ni ou menm nou pa fè klas. Moun yo yon kote moun yo yon ti jan gen rezon, nou pa ka fè revolisyon vre. Mwen sèl sa m ta swete, m ta swete nou atake vrè pwoblèm yo. Pa konpòte nou an demolisyonè, kòmanse travay revolisyonè a epi bay inivèsitè yo fini l. Mwen menm se sa m wè bòs. N ap gen pou n wè ankò. Peace.